Nou konnen deja, depi nou wè vizaj sa, depi nou wè, nou tande vwa sa, li pa lòt ke se Felina Officiel. Jodi a, chers amours, mwen vini, vin fè, vin montre nou ti bout videyo sa. Mwen vin pale nou kòman ke Felina pral fè de pakou, pral fè ti mache, li pral montre nou kèk bèl ti moniman, kèk bèl ti achitekti. Nou konnen l deja, chers amours, nou pral swiv ansanm avèk mwen. Ou menm ki potko abone, abone avèk chanèl la, ou pap regrèt. Paske Felina gen anpil bèl, Felina ap vini a anpil bèl diskou pou nou. Felina fè sosyal, nou fè kiltirèl, nou pale de anpil sijè sou chanèl la. E m vini avèk Dòz, mwen konn vini avèk Dòz, Nicolas li menm. Dimanch pwochen, m panse n ap jwenn Nicolas k ap vini avèk kèlke remèd pou mesye yo. Pa enkyete nou, chers amours, Felina pral fè pakou a la. M ap mande nou pou nou swiv ansanm avèk mwen, ke m pral vire, Felina ap montre nou kèk ti pakou k ap vrèman enteresan, k ap fè nou viv lye a. N ap gade la, chers amours, n ap gade, n ap gade, nou wè la, nou sou yon plas, plas sa li rele plas Bèf. Plas Bèf, n ap gade la, sa se yon plas bèf, moniman sa, n ap gade, nou wè bèf, kote bèf yo ap charye kann, kote ke y ap mete nou sou tan esklavaj, kòman esklav yo te konn travay avèk bèf. E chers amours, m ap di nou ankò, Felina ansanm avèk nou, ou menm ki poko abòne avèk chanèl Felina Henry a, kisa w ap tann? Nou konnen Felina li menm li trè espesyalis sou zafè remèd natirèl, remèd fèy, e tankou ou menm ou ka fè kis, ou fè fribòm, ou fè sik, tansyon, ebyen Felina li menm l ap toujou pote dòz sa yo pou nou sou chanèl la. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko konn kòman pou abòne, ebyen ou al adwat videyo a, w ap gade anba adwat, w ap wè yon ti bouton wouj, w ap teke dwèt ou sou li, epi l ap ba w 3 opsyon. Epi nan 3 opsyon sa yo, w ap mete l sou tout. W ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, epi w ap like. Se yon plezi, chers amours, pou m montre nou plas la. An nou swiv avè m. Yon lòt fwa ankò, chers amours, nou rive sou yon lòt plas ki se plas Maritim. Sa vle di, chers amours, m ap montre nou kòman Repiblik Dominikèn nan, li gen anpil bagay espesyal. Li gen anpil bon bagay, menm jan nou menm tou, nou te gen anpil bon bagay, men lè n ap fè manifestasyon, lè n ap revandike dwa nou, nou kraze, nou brize, nou brile yo. Pou nou demontre nou, chers amours, se menm nou menm, pèp ayisyen ankò, ki konstwi sa yo. Li pa lòt, paske se Ayisyen ki travay mason, ki travay konstriksyon nan Sendomeng. Si ke nou menm Ayisyen, nou te mete tèt nou ansanm, nou te travay pou peyi nou menm jan n ap travay nan lòt peyi, nou pa kraze, nou pa brize, ebyen se konsa nou t ap gen yon bèl plas ki rele plas Maritim. Se yon fyète pou mwen pou m montre nou li, paske se nou menm Ayisyen ankò ki konstwi l. Malgre nou pase anpil mizè, nou swe nan solèy pou nou travay, yo pa peye nou pri travay nou byen, men se yon fyète paske se Ayisyen ankò ki konstwi l, ki fè konstriksyon. nan Sendomeng. Ebyen plas sa chers amours, li se plas maritim n ap gade tout sa yo la, epi lòt bò la, m pral montre nou kote n ap wè yon waf pi devan, epi plas sa li menm li reprezante nan Repiblik Santo Domingo a, plas maritim, plas kote ke lè bato yo antre, kote ke plas sa touris ap vizite l, ebyen se lajan k ap antre nan peyi yo a. Èske nou konprann chers amours? Felina toujou la pou l ede nou konprann anviwònman e kòman nou menm pou nou pwoteje anviwònman pa nou tou. Ann swiv avèk mwen chers amours, n ap mache. Es la boca que mueve. Swiv avè m, mwen pral montre nou waf sa ki se yon gwo waf. E plas sa m sot montre nou an, se li menm ki afilye avèk waf sa. Lè touris vini, yo gen dwa vin chita la, vin pran detant yo. Sa vle di, se yon lye touris, nòmalman se yon lye touris vizite chak lè yo antre nan repiblik la. Se menm jan nou menm tou, si n ap konstwi peyi nou an, si n ap fè peyi, mwen pran egzanp de tout sa yo, men kòman moun fè peyi, men kòman peyi konstwi. Mwen byen kwè ke nou rive la, chers amours, sa se waf la n ap gade la. Sa se waf la, ann fè yon ti mache pi devan. Alò, n ap gade, sa se yon plas n ap desann la. Èske nou wè, mes amours? Èske nou wè? Èske nou konprann sa Felina vle montre nou? Nou ka gen yon pi bèl nan peyi nou, si nou met tèt ansanm. Nou ka gen yon pi bèl plas, nou ka gen pi bèl bagay toujou, paske m konnen pèp ayisyen an, depi nou met tèt ansanm, n ap fè mèvèy, paske nou abitye fè l deja. An nou met tèt nou ansanm. Se jis pou m demontre nou kòman nou menm Ayisyen, si nou fè yon sèl, nou konnen deviz nou deja, se l'union fait la force. Si nou pote kole, nou met tèt nou ansanm, nou konsantre nou, ebyen nou ka fè mirak mondyal, paske nou menm, nou deja se yon mirak nou ye. An nou vizite plas waf la. Èske n ap gade chers amours? Èske n ap gade waf sa la? Waw! Bèl bagay chers amours. Èske n ap gade waf la kòman se merveilleux? Èske nou wè, n ap gade sa se yon wout? Byento m gen pou m al lòt bò a, pou m al fè kèk pakou pou m montre nou kòman pa lòt bò a touris yo ap mache, kòman tout bagay ap fonksyone. Èske nou wè chers amours? Mwen byen kwè nou kontanple tout sa yo, se tout sa Felina te pote pou nou pou jounen jodi dimanch lan. E m panse m te moutre nou lòt semèn ki te pase a, men se pa t trè trè e m pa t gentan lage videyo sa, e m panse jodi an la, se yon bèl bagay pou m montre nou kòman fonksyonman peyi a ye. E nou menm tou nou ka fè l. Ebyen chers amours, se tout sa Felina te pote pou nou jodi dimanch lan. E ou menm k ap swiv ansanm avèk mwen ki poko abòne, k ap swiv mwen lontan, k ap gade videyo m yo, k ap gade dòz mwen pote yo, nou pa janm abòne avèk chanèl la. M ap mande nou tanpri abòne ou p ap regrèt. Paske Felina li menm li vini avèk anpil bagay k ap fè kè nou kontan e k ap geri nou, penenpòt ou gen enfeksyon, e gason ki mank dandirans, m panse Nicolas ap vin ak tout bon bagay sa yo pou nou e mwen menm espesyalman m ap vini avèk yo pou nou. Abòne ou p ap regrèt. Se te Felina Officiel ki te la avèk nou jodi dimanch lan, nou espere wè yon lòt fwa, se yon lòt, nan yon lòt videyo parèy. Felina renmen nou anpil. Ciao!